frè, mon frè, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou la, nou la, nou la. E donk, mwen rele w la, se pou, se ki sa li ye. E donk, nou se moun Repiblik Dominiken, e ke donk nou se moun Repiblik Dominiken k ap travay, e kòmsi pou eksplike sitiyasyon ayisyen ap viv an Repiblik Dominiken. Non pa w se kòman? Mwen non pa m se Lawson. Non pa w se Lawson. Èske, kidonk, èske se nan zòn nan la w ap viv oubyen se pase w ap pase? Donk, m pa viv two lwen la non, se nan zòn nan m viv. Ok, ok, ok. Men kidonk, m gen kèk ti kesyon m pral poze w, kidonk pou sa klè pou reponn mwen e pou tout moun k ap tande cho a, k ap gade cho a tou, e konprann sa k ap debat, sa k ap debat nan emisyon sa. Poz. Kidonk, èske ou ka eksplike nou kòmsi kijan w ap viv nan zòn nan e pa rapò de Ayisyen yo, paske lè n ap gade nou wè Leta dominiken gon pwojè l ap travay sou li, ke voye tout Ayisyen Ayiti, ni sa gen papye, ni sa k pa gen papye. Kòmsi ou menm, kòmsi moun bò lakay ou, e kòman sitiyasyon an ye bò lakay ou, kijan w viv? Donk mwen menm se kòmsi m te ka di w, jan de sitiyasyon sa yo vrèman biza. Pa rapò a jan ke dominiken yo, yo menm vin ap trete ayisyen yo, donk mwen sa yon bagay vrèman dwòl, ou konprann? Ok, ok, ok. Men ok, sa vle di ke donk, èske w se yon moun k ap viv ilegal nan peyi a oubyen ou gen papye? M ap viv ilegalman, donk se sa k fè dominiken yo san respè pou mwen. Ok, ok, ok. So, m santi konvèsasyon an ap vrèman bèl paske, donk, w ap byen pale, w ap byen pale. Kòmsi pa rapò a travay, èske w se yon moun k ap travay oubyen w p ap travay? Donk, pou m byen di w, m ap travay wi, men se prèske m te ka di w se travay fòse. Travay fòse nan ki fason? Paske nou travay anpil, men malerezman, lè pou yo peye nou, yo peye nou mwens kòb. Kòb la yon ti jan trè pe. Ayayay, ayayay. Sa vle di kidonk kòmsi pa gen afè, sa vle di sa yo peye nou an pa ka rezoud pwoblèm nou vrèman. Non. Menm ata pou manje, sa yo peye nou an pa ka sifi menm pou nou ta manje pou kenzèn nan. Imajine w. Bon ok. Nou p ap fè twòp deba paske pèp la gentan konprann sa w di a la e nou p ap menm twò rete sou sa. Men kidonk kòmsi kòm ou gentan di m ou se yon moun k ap viv ilegal nan peyi a. Sa vle di tankou lè w ta leve pou al travay, kidonk pou al chèche lavi konsa. Paske nou wè menm polisye ap pran moun, sa vle di pa gen moun ki epanye nan sitiyasyon sa. Kòmsi kijan w defann ou? Kòmsi si tout fwa ou ta avèk moun nan wout la oubyen kèlkonk, kijan w defann ou avèk moun sa yo? Donk pou m byen di w nan moman nou pral travay, nou oblije ap fè wout raje, ap kache kò nou an, jis nan yon fason ke pou n pa kwaze avèk gwad, paske gwad yo san respè. Ok, ok. Si tout fwa yo jwenn nou, donk se Ayiti dirèk. Paske gwad yo pa epanye, menm ata polisye a, donk la pou arete moun isit lan. Pou esplike w sa m di w lan, ata yon kokobe ki t ap viv ansanm avè nou bò nan zòn nan, kounye a sa gwad yo jwenn avè l, kounye a gwad yo pran li yo voye Ayiti, ou konprann? Se jis pou moutre w pyès moun pa epanye. Ayayay. Sa vle di, kòmsi pa gen moun ki epanye, kòmsi nan sitiyasyon sa k ap pase Repiblik Dominikèn. Ditou ata moun ki gen kanè menm yo jwenn dèfwa yo pran yo voye Ayiti. Ok, ok. Sa vle di kanè a se kisa? Kòmsi kanè a se ti papye prezidan Martelly te fè pou. Wi, egzakteman. Donk se sa menm. Ok, ok, ok. Men kounye a, si w t ap voye yon mesaj bay Leta ayisyen, kisa li t ap ye? Donk, m te kapab di Leta ayisyen, fè devwa ou, Ayiti jis se rann peyi a sekirize, peyi Ayiti, pou n ka rantre nan peyi an nou, paske viv isit la, nou wè se yon vi ki vrèman biza. Se di w, tèlman viv isit se yon viv ki biza, e sela ve di ke lòske gwad yo fè dechoukay, kit moun ki gen papye, kit sa k pa gen papye, depi yo nik parèt, nenpòt moun nan san epanye. A di yo pran tout moun, mete yon sèl kote, voye Ayiti. Yo pa bezwen konnen kit ou te gen paspò, viza, ou pa t gen, kit ou te gen papye, yo pa bezwen konnen, yo pa mande w papye, epi yo pran w, yo mete w nan bis, yo voye w ale. Vrèman, vrèman. Se sa k fè m ap mande Leta ayisyen pou yo fè devwa yo, a di pou yo mete sekirite ann Ayiti, jis pou n ka, lòske nou desann nan peyi nou, pou nou ka viv byen, pou nou viv alèz san pè. Ok, ok, ok. A di, kidonk, pa bliye, kidonk, non chanèl sa ki se Master Love Production, ki ini yo ansanm k ap fè travay sa. Kidonk, mache di lòt, si tout fwa ou ta gen yon pwoblèm, nou sitye nou Valverde Mau, pi ba Santiago. Kidonk, kèlkeswa moun ki ta gen pwoblèm, ki ta vle pale nan mikwo Master Love Production, e nou prè pou nou ede Ayisyen, e pou nou kontinye travay la. Pou fini, donk, sa m t ap swete a tout moun ki ap gade videyo sa, e tout moun ki rekonèt mwen, petèt m kapab yon kondisip pou ou, yon zanmi, yon fanmi. Toutfwa ou gade videyo sa, m swete w M swete w fè 4 bagay pou mwen. W ap pataje videyo a, w ap kòmante, w ap j'aime, epi w ap, sa m pa di ankò, w ap pataje, w ap kòmante, w ap j'aime, epi w ap abòne. W ap abòne. Bon, ok, bon, zanmi ap ede nou fè travay la la. Bon, se klè, se klè. M tèlman renmen zanmi an la. Zanmi ap ede nou fè travay la. Sa vle di, ou menm ki wè m ki rekonèt mwen, ki se kondisip lekòl mwen, ki se zanmi m, fanmi m, m swete w fè sa pou mwen. Ok, ok, ok. Sa vle di kidonk, ou se yon moun ki tèmine lekòl, men konbyen tan w ap viv Repiblik Dominikèn? Donk mwen tèmine lekòl, sa fè apeprè kèlke mwa. Ok. Donk m ka evalye l a 2 mwa konsa depi ke m isit la. Ok, ok, ok. Bon, kidonk Masterlove Production tande, avèk fanatik yo tou k ap gade nou, k ap tande nou, nou swete w bòn aprèmidi, e m santi m klè kòmsi de konvèsasyon lan, e ke Bondye pwoteje w e nan zòn nan paske sitiyasyon an sen vrèman pa bon, nou konn sa deja, e yon lòt fwa ankò. Dakò, mèsi. Donk se te yon plezi pou m te ansanm avè w. Dakò, dakò. Dakò, respè. Ok.